Zèl yo, lajan an. Bon, kisa k t ap bon pou nou? Pa ba yo kòb la, fè yo pèdi 9 mwa lekòl la? E sa k t ap pi bon? Oubyen voye yo al pran fich la pou y al nan egzamen, pase al nan inivèsite pou vin itil peyi a demen? Hein? Sa nou wè k t ap pi bon? Ou èske w te oblije ba yo l dè kamera? Men dè kamera yo te vini. E la yo te vin esplike pwoblèm nan. Tout moun te wè pwoblèm yo. Ou konprann? Ou te vle m woule yo, dan demen tanto, ba yo randevou, pasi pala, e sitou e ti demwazèl yo ye. Randevou lakay mwen, randevou nan biwo m, e sa n te vle? M te fè l 4 je kontre mantikaba, tout moun wè, epi m ba yo l epi y al fè wout yo. Pa gen echanj nimewo telefòn, pa gen ankenn kontak. Epi analiz nou an m wè l sanble avèk menm batay Jezikri a. On nonm ki abandone, imilye, oubliye, epi li gen chans se jou a mèt la ap pase nan zòn nan. E tout moun k ap kritike yo, chak fwa dlo a ajite, lòt moun plonje, li menm l avèg, podyab, yo bliye l. An lanj la al fè wout li, li toujou ret avèg la. 38 an, se sa? Epi Granmèt la menm vin ap pase. Epi yo di l se Granmèt la k ap pase. Jezi de Nazarèt. Epi l rele l, li di, gen pitye pou mwen. Konprann? Mèt la mande l, kisa w vle? Èske w vle geri? Li di wi. Epi li menm li pa nan plonje nan pisin nan, paske Granmèt la la. Yon fwa Granmèt la la, pa bezwen anj pou al brase dlo pou l al plonje pou l wè. E mèt la di l, leve, pran nat ou, epi mache. Menm ipokrit ki mande èske m te dwe bay demwazèl yo kòb yo. Se ipokrit sa yo ki te di, an pa mèt la al fè gerizon nan jou saba. Ant vye jou saba a e sove yon moun. E 38 an li pa wè, li pa konn koulè, li pa konn anyen, l ap tonbe nan tou. Moun ipokrit ap mennen l, yo wè tou a, yo lage l ladan l. Ant jou saba a e sove lavi nonm sa a, e jou saba a ki te plis enpòtan. Epi lipokrit sa yo toujou la. Donk, ann kite, ann frennen ipokrizi a. Franchman, nou rive yon kote nan ipokrizi a, se yon bagay anraje. Se yon bagay anraje. Èske se kisa ki te nesesè? Granmèt la di yo, men nou ipokrit vre. Gade bèf ou nan men w pral bay dlo nan jou saba a. Epi pòv sa a, 38 an, bò dèyè l dekale, se yon nat. Mouch ap swiv li, mouch ap antre nan bouch li, ravèt ap antre nan bouch li, li pa menm wè podyab. Epi m di l leve, pran nat li mache. Epi kounye a nou mete m an kontravansyon a jou saba a. Pou nou di m èske n pa konnen jou saba moun pa fè anyen? Epi men bèf nou nan men nou, nou pral bay dlo. Si jou saba moun pa dwe fè anyen, kite bèf nou mouri swaf dlo. Si jou saba moun ki malad pa dwe geri, si jou saba moun ki avèg pa dwe wè, poukisa nou menm a bèf nou, nou pral bay dlo jou saba a? Kite swaf dlo pete fyèl bèf la. Alon sosyete sa a papa. M renmen nou nèt. Epi manzè ou menm menm se ou bezwen m pale pou ou pou ou jwenn manje pou met nan asyèt ou. E m pa gentan pou charabya. Yon charabya ou ye, tout moun konnen ki aktivite w, ki sa w fè deja. Nenpòt lè m a vin la pou m li Batistè w. Ou gen foli vedèt, ou gen foli jounalis, ou gen foli analis, ou vle fè emisyon. Metye sa, depi w renmen l, sa aprann pou al aprann li tande. Sinon w ap fè dega wi tande manzè. Konprann? Wè tout lòt vakabon ap fè l wi pou w konnen w ap fè l menm jan. Mwen m te renmen l, m al chita lekòl m aprann li. Pase l gen règ li, l gen prensip li. Konprann? Li gen kòd li. Li gen mòd de fonksyonman l. E pa annik lefètke w chita devan yon kamera, w ap pran pòz w bezwen vedèt. Kounye a la, lè w al manyen bòb la pou m ka fè yon pale de ou pou moun konnen w. Nan dènye eta nèt, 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 nèt. Mesye, sitiyasyon konplike. Se ensekirite, zam. N ap fè yon emisyon espesyal. Wi. Wi, bonjou Bob, wi, bonjou Pierre Renald. Donk, nou te di n ap sèvi de pretèks sa ki rive Pòdepè a, paske 120 000 katouch debake nan pò yon sèl jou, e pa gen anyen k di pa t gen plis ke sa tou. Wè. Donk, nan Pòdepè, donk, n ap pral gade kouman.